cette question de coronavirus. Men kowonaviris se an menm tan tou yon rantre finansyè enpòtan li ye pou kowonpi nan peyi a. Donk pandan m ap pale avè w la, nèg yo kè yo kase. Sa k fè kè yo kase? Paske lè w gen leta, lè w gen moun ki pa responsab, se konsa w pran yo. Ebyen sa ka rive, nèg yo fè festival de djaz, nèg metwopòl yo, plis lòt nèg ou wè ke w tande k mizisyen ayisyen yo la, yo fè festival de djaz nan peyi a la. Anglè antre, Brezilyen antre. Peyi ki gen varyan frajil yo, yo pèmèt yo vin fè festival de djaz nan peyi a pandan ke pa gen lòt peyi ki janm asepte bagay konsa. Èske n konprann sa m di nou? Yo pran plezi yo, yo ba yo kanaval anndan Pòdepè, kòm se Ayisyen ak Ayisyen pa t vrèman gen etranje k vin ladan, oke, sa pase. Men dirijan iresponsab yo, dirijan malad mantal yo, yo pèmèt yon festival de djaz òganize nan peyi a, an plen moman kowonaviris, an plen moman pandemi sa a ki gen nan mond lan. Rezilta, ou mèt kwè nan sa m di w la, gen varyan brezilyen an oubyen varyan anglè a anndan peyi a. Paske yo òganize o nivo de Petyonvil sèt kesyon de festival de djaz. Pandan m ap pale avè w la, bèlmè Ignace Saint-Fleur mouri yè. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa k pral pete nan vizaj nèg yo? Medam, mesye, Ignace Saint-Fleur nou konnen ki se direktè BMPAD, misye gen bon kowona pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Se pa fake, se pa kowona envante, misye gen kowona. La preuve en est bien grande. Yè nan lopital Mibalè, bèlmè misye tonbe tèt nwè. Kowona pete fyèl bèlmè a. Èske chèf se pandan w ap jwi pou yo pèp ap soufri? Lè fènwa malsite blayi yon sosyete, èske chèf se lè ou senbolize koripsyon? Èske. Tout gwo togyen nan leta gentan voye pitit yo pati pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E yo te mande Ignace Saint-Fleur fòk li voye timoun li pati. E Ignace Saint-Fleur gen youn nan kowonpi l yo ki gon kay vid nan Florida. Li mande l pou l voye timoun yo nan kay la paske Ignace Saint-Fleur li menm li poko achte kay nan Lèzetazini Damerik. Misye poko voye timoun yo ale. Men paske tout kay la gen kowonaviris pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Cette question de coronavirus lakay Ignace Saint-Fleur se pa yon bagay voye moute, se tout bon vre paske manman an sot toufe nan lopital Mibalè yè. Li mouri tèt nwè e bèlmè bèlmè a. La manman misye, bèlmè misye. Ou pap tande pawòl sa yo, ou pap tande pawòl sa yo pale. Se kè kase k gen anndan kay Ignace Saint-Fleur. E menm bagay biwo BMPAD ki nan zòn Vivi Michel, tout bloke. Yo retire sou Bisantnè, y al met Vivi Michel, pa gen moun prezan nan yo la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Yo pè kou chat. E to ou ta, lanati ap disparèt kowonpi yo pou nou. Ban m di nou sa deja, pa t jwenn kòlè m, mwen m t ap mouri. Si m t ap mouri deja, Patrick Moussiya ak Rony Celestin, avèk ti machann kola k sou Facebook la, yo ta touye m deja. Ou konprann? Nou bliye ti machann kola a te di nou ke l li pran li gon detektif menm li mete sou mwen? Nou bliye live sa a kote ti machann kola a te di kote te di sa a? Li gon detektif menm li met sou mwen? Yo ta touye m deja. Paske Rony Celestin fè asasinen jèn ti Néhémie Joseph. panse l ka fè menm bagay la ak John Colem Morvan lè l pran Chandou, ou wè non, ou wè non asasen yo toujou nan tèt mwen. Chandou, Chòl, e lòt lan. Chandou a yo t arete l, li te dcpj, m pa konn kote l ye. Gen Chòl, gen youn ki m kwè se pitit ansyen majistra Milien, tou yo k rele Milien an. Yo asasine Néhémie Joseph. Rezilta kote li jiskaprezan? Néhémie Joseph e korespondan radyo Mega l te ye wi. Tout lasent jounen pòtpawòl kidnapè yo Guerrier Henry ap radote blablablabla. Poukisa li fè pòz li toujou konnen li toujou bagay. Men yo plen men l ak lajan. Èske nou janm tande l pale de Néhémie Joseph? M te konn Néhémie Joseph mwen menm. Li te konn travay menm kote avè m. M te konn li lè m t Ayiti. Poukisa mwen m toujou ap batay pou li? Ou konprann? Se yon pakèt ti visye nou pran yo pou moun. Sa yo pa moun. Paske tout moun konnen grangou ye. Èske w konprann? Tout moun konnen se grangou yo ye. E sa k rive la a wi. Roby Celestin tiye Néhémie Joseph paske Néhémie Joseph denonse lè peyi lòk la epi pil kontenè misye ap soti Repiblik Dominikèn menm tcheke yo pa tcheke yo sou fwontyè a. Fin tcheke sou bò dominiken epi antre nan bò ayisyen an yo pap peye yo pa tcheke dwanye pa ka tcheke yo. Misye enève pou sa. Pèp la on lè t anvayi kontenè misye a, misye fache, li di ke se Néhémie Joseph ki voye fè l, li asasinen jèn nan, ebyen nan Mibalè. Fèt kesyon de kowonaviris. Men, kowonaviris se an menm tan tou yon rantre finansyè enpòtan li ye pou kowonpi nan peyi a. Men pandan m ap pale avè w la, Nèg yo, kè yo kase. Sa k fè kè yo kase? Paske lè w gen leta, lè w gen moun ki pa responsab, se konsa w pran yo. Ebyen, sa ka rive, nèg yo fè festival de djaz. Nèg metwopòl yo, plis lòt nèg ou wè ke w tande k mizisyen ayisyen yo la, yo fè festival de djaz nan peyi a la. Anglè rantre. Brezilyen antre. Peyi ki gen varyan frajil yo, yo pèmèt yo vin fè festival de djaz nan peyi a pandan ke pa gen lòt peyi ki janm asepte bagay konsa. Èske n konprann sa m di nou? Yo pran plezi yo, yo ba yo kanaval anndan Pòdepè, kòm se Ayisyen ak Ayisyen pa t vrèman gen etranje k vin ladan, oke, sa pase. Men dirijan iresponsab yo, dirijan malad mantal yo, yo pèmèt yon festival de djaz òganize nan peyi a, an plen moman kowonaviris, an plen moman pandemi sa a ki gen nan mond lan. Rezilta, ou mèt kwè nan sa m di w la, gen varyan brezilyen an oubyen varyan anglè a anndan peyi a. Paske yo òganize o nivo de Petyonvil sèt kesyon de festival de djaz. Pandan m ap pale avè w la, bèlmè Ignace Saint-Fleur mouri yè. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Medam, mesye, Ignace Saint-Fleur nou konnen ki se direktè BMPAD, misye gen bon kowona pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Se pa fake, se pa kowona envante, misye gen kowona. La preuve en est bien grande. Yè nan lopital Mibalè, bèlmè misye tonbe tèt nwè. Kowona pete fyèl bèlmè a. Èske chèf se pandan w ap jwi pou yo pèp ap soufri? Lè fènwa mal site blayi nan sosyete. Èske chèf se lè ou senbolize koripsyon? Èske. Tout gwo togyan nan leta gentan voye pitit yo pati pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E yo te mande Ignace Saint-Fleur fòk li voye timoun li pati. E Ignace Saint-Fleur gen youn nan kowonpi l yo ki gon kay vid nan Florida. Li mande l pou l voye timoun yo nan kay la paske Ignace Saint-Fleur li menm li poko achte kay nan Lèzetazini Damerik. Misye poko voye timoun yo ale. Men paske tout kay la gen kowonaviris pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Cette question de coronavirus lakay Ignace Saint-Fleur se pa yon bagay voye moute, se tout bon vre. Paske manman an sot toufe nan lopital Mibalè yè. Li mouri tèt lwen e bèlmè bèlmè a. La manman misye, bèlmè misye. Ou pap tande pawòl sa yo, ou pap tande pawòl sa yo pale. Se kè kase k gen anndan kay Ignace Saint-Fleur. E menm bagay biwo BMPAD ki nan zòn Vivi Michel, tout bloke. Yo retire sou Bisantnè, y al met Vivi Michel, pa gen moun prezan nan yo la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Yo pè kou chat. E to ou ta, lanati ap disparèt kowonpi yo pou nou. Ban m di nou sa deja, pa t jwenn kòlè m nan, m t ap mouri. Si m t ap mouri deja, Patrick Moussiya, Caroni Célestin, avèk ti machann kola k sou Facebook la, yo ta touye m deja. Ou konprann? Nou bliye ti machann kola a te di nou ke l det li pran i gon detektif menm li mete sou mwen? Nou bliye live sa a kote ti machann kola a te di kote te di sa a? I gon detektif menm li met sou mwen? Yo ta touye m deja. Paske Rony Celestin fè asasinen jèn ti Néhémie Joseph. Li panse l ka fè menm bagay la ak John Colem Morvan lè l pran Chandou. Ou wè non, ou wè non asasen yo toujou nan tèt mwen. Chandou, Chòl e, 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 e lòt lan. E, Chandou a yo t arete l, li te dcpj, m pa konn kote l ye. Gen Chòl, e, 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 gen youn ki, m kwè, e, e, se pitit, e, ansyen majistra, e, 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 Milien, tou yo k rele Milien an. Yo asasine Néhémie Joseph. Rezilta kote li jiskaprezan? Néhémie Joseph e, e korespondan Radyo Mega l te ye wi. Tout lasent jounen, e, e, pòtpawòl kidnapè yo, e, Guerrier Henry ap radote blablablabla. Poukisa li fè pòz li toujou konnen, li toujou bagay. Men yo, men, men yo plen men l ak lajan. Èske nou janm tande l pale de Néhémie Joseph? M te konn Néhémie Joseph mwen menm. Li te konn travay menm kote avè m, m te konn, m te rekonèt li lè m te Ayiti. Poukisa mwen m toujou ap batay pou li? Ou konprann? Se pa kèk ti visye nou pran yo pou moun, sa yo pa moun. Paske tout moun konnen grangou ye. Ou konprann? Tout moun konnen se grangou ye. E sa k rive la a wi. Rony Celestin tiye Néhémie Joseph paske Néhémie Joseph denonse lè peyi lòk la epi pil kontenè misye ap soti Repiblik Dominikèn menm tcheke yo pa tcheke yo sou fwontyè a. Fin tcheke sou bò dominiken epi antre nan bò ayisyen an yo pap peye yo pa tcheke dwanye pa ka tcheke yo misye enève pou sa pèp la on lè t anvayi kontenè misye a misye fache li di ke se Néhémie Joseph ki voye fèl li asasinen jèn nan ebyen nan mibalè pa Cette question de coronavirus. Men coronavirus se an menm tan tou yon rantre finansyè enpòtan li ye pou kowonpi nan peyi an. Men pandan m ap pale avè w la, nèg yo kè yo kase. Sa k fè kè yo kase? Paske lè w gen leta, lè w gen moun ki pa responsab, se konsa w pran yo. Ebyen sa ka rive, nèg yo fè festival de djaz. Nèg metwopòl yo, plis lòt nèg ou wè ke w tande k mizisyen ayisyen yo la, yo fè festival de djaz nan peyi a la wi. Anglè antre, Brezilyen antre. Peyi ki gen varyan frajil yo, yo pèmèt yo vin fè festival de djaz nan peyi a pandan ke pa gen lòt peyi ki janm asepte bagay konsa. Èske n konprann sa m di nou? Yo pran plezi yo, yo ba yo kanaval anndan Pòdepè, kòm se Ayisyen ak Ayisyen pa t vrèman gen etranje k vin ladan, oke, sa pase. Men dirijan iresponsab yo, dirijan malad mantal yo, yo pèmèt yon festival de djaz òganize nan peyi a, an plen moman kowonaviris, an plen moman pandemi sa a ki gen nan mond lan. Rezilta, ou mèt kwè nan sa m di w la, gen varyan brezilyen an oubyen varyan anglè a anndan peyi a. Paske yo òganize o nivo. niveau de Pétion-Ville cette question de festival de jazz. Pandan m ap pale avè w la, bèlmè Ignace Saint-Fleur mouri yè.